Bonswa tout fanatik Kagoul TV ki pral gad show a. Jodi a, mwen gen avèk mwen 2 zanmi ki patisipe nan show a ansanm avèk Kagoul TV. Bon, ou konnen se abitid, kòm ou konnen sa deja, nou pral poze yo kèk ti kesyon pou nou ka konnen kisa yo panse. Rèd, rèd, rèd bèt la! So, sa ka, ay, padon, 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 m ap fè dezòd. Sa k ap fèt bro? Anfòm wi baz. Mezanmi, jan m kanpe devan w lan tankou se yon boutèy malta k kanpe devan an. Yon jiraf. Ou konnen. Jiraf pa bwè malta tou pa fè m anyen. Ou konnen se jiraf la, jiraf la, jiraf la. Bon bagay. Kòman ou ye demwazèl? Anfòm wi. Ou anfòm? Wi. Ok. Jodi a ou patisipe nan Kagoul TV Show. Wi. Ou konn gade show sa deja? Wi. Ou pa gen pwoblèm pou reponn nenpòt kesyon? Non, m pa gen kenn pwoblèm. Nenpòt kesyon Kagoul TV poze w? Wi, mwen prè. Nenpòt kesyon Kagoul TV poze w? Wi. Ok! Bon bagay! Jodi a nou pral fè yon lòt bagay. Nou pa pral fè defo fanm Sendomeng, ni defo nèg Sendomeng. Jodi a nou pral fè yon lòt bagay. Poze w kesyon avan. Si w gon mari nan kay, tankou mari w nan kay avè w, ou nan chanm ou, w ap dòmi nan chanm ou a mari w. Si se tankou ou santi ou anvi ba mari a yon pòz pou fè l plezi, ki pòz ou t ap ba li? Tande byen wi peyi a. Ok, mari m se mari m, m pa gen wont li. Pòz mwen ta ba l, m ta fè l plezi. An premye, lè m rantre nan chanm nan, m ap met yon ti rad ki atire m, ki atire l sou mwen menm. M ap met yon ti kilòt blan tanga ki atire l. Epi mwen kouche, pa respè vizaj ou, mwen kouche, mwen demi leve ti pwent rad la yon bò, pou m bay ti cho. Retounen nan kòb ou tande. Mwen kouche, mwen demi leve ti pwent rad la yon bò, pou m bay ti cho. Aprè, li menm, lè li wè m kòmanse bay ti cho, kounye a li pral di manmi, dezabiye w. Kounye a m ap di non papi, sa se travay, sa se pou ou. Se ou menm ki pou dezabiye m. Kounye a l ap kòmanse dezabiye m. Kounye a pandan l ap dezabiye m, m ap kòmanse an dansan. L ap retire ti rad dènye a sou mwen, m ap prale an dansan. Lè l ap retire kilòt la ankò, m ap dezabiye an dansan. Epi depre, lè m fini, si se pa kabann nan li bezwen, m ka ba l yon ti pa kabann. Jan m vle l la, sa ki fè l plezi a. Ok bro, kisa ki fè w plezi? Kisa tankou ou plis renmen? Ki feeling ou plis ou pran pi plis lè ou nan yon chanm avèk yon fi pou la premyè fwa? Sa vle di, sa vle di yon fi ou nan yon chanm avè l pou la premyè fwa. Nan kisa ou pran plis plezi? Pran plezi plis lè fanm nan mete yon kilòt, kilòt la sere m anpil. Retounen nan kòb ou tande. Plis lè fanm nan mete yon kilòt, kilòt la sere m anpil. Apre sa, plezi m renmen lè fanm ap ban m nan, pran kabann. Pran kabann. Ou jwenn li? Pa retire. Èske ou gen pwoblèm ak pran kabann nan? Non, m pa gen pwoblèm. Mari m rele se mari m chè mèt chè mètrès. Tout pòz li mande m mwen toujou prè pou li. Retounen nan kòb ou tande. Non, m pa gen pwoblèm. Mari m rele se mari m chè mèt chè mètrès. Tout pòz li mande m mwen toujou prè pou li. Pou m ba li l. Ok. E ou menm, tankou si w t ap chwazi, si w t ap chwazi non 3 pòz. Non 3 pòz. Ki, kòman pòz sa yo t ap rele? Jere l, pa kite l soufri gason. Pan kabann, patcha. Retounen nan kòb ou tande. Pan kabann, patcha. E kòman m te ka di ankò? Se pòz sa m t ap pran. Sèl 2 a. Pan kabann ansanm avèk bakchat. E ou menm, ki 2 pòz favori w? Non, pòz li ban m nan mwen konsyan ladan l. I don't want peace. I want problems. Sa vle di ou menm ou alèz tout kote? Mwen alèz paske mari m rele se mari m, mwen renmen l, mwen toujou prè pou li, e li menm tou li toujou prè pou mwen. Tout sa l mande m mwen sipoze pou m prè pou li. Sa vle di ou prè pou moute sou li? Yes, jan l vle. Oh bro, mezanmi m te pwomèt nou m pap pran anpil tan nan tan nou. E nou te deja di m se zanmi nou ye. Konbyen tan zanmi nou gen? Nou pa gen anpil tan zanmi non, nou gen 6 mwa zanmi. 6 mwa zanmi. Wi, 6 mwa zanmi nou gen. Ok. Pou m fini show a, ou pral ban mwen, pandan 6 mwa sa, pou show a ka fini, pandan 6 mwa sa, ou pral ban mwen yon defo ou dekouvri kay demwazèl la, avèk yon bagay ou renmen lakay li. W ap fè menm bagay la tou. W ap ban m yon defo ou dekouvri lakay misye, avèk yon bagay ou renmen lakay misye anpil, e jodi a, ou vle felisite misye pou sa. Ebyen mwen menm, mwen pi prese ke li menm. Men kisa m renmen lakay li. Ou te mèt pale. Li janti. Vini, vini, cheri, vini. Li janti anpil. Lè m pale avè l, li toujou koute m. Tankou, pa egzanp, si l gen telefòn nan nan men l la, L ap ekri ansanm avè yon moun sou li, mwen di cheri ban m telefòn nan. Mwen pran telefòn nan. Men, menm si w wè l ap di manmi, mwen pa gen moun m ap konvèse ansanm avè l sou telefòn nan, mwen jwenn pwoblèm sa lakay li. Men lè m pale avè l, li toujou koute m. Si l ap soti deyò la, m di, papi, ou p ap soti deyò a non. Li toujou prè pou mwen. Ok. E ou menm? Ban m yon defo ou renmen, ou pa renmen lakay demwazèl la avèk yon bagay ou renmen lakay li. Ann ale. Bon, pou mwen, pou tèt pa m, se lè m di manzè non m p ap fè yon bagay, m ka di l m p ap fè anyen sou telefòn nan, li panse se ekri m ap ekri sa se pa vre. E pa ekri m ap ekri vre. Dèfwa m kab jwe game sou telefòn nan, m kab gade bagay TikTok sou li, ou m ka sou Facebook, li panse se lòt bagay. Apre sa, non. Pou manzè, se yon moun m apresye e m pa gen lòt moun. Se sèl manzè m konnen m gen. Sa vle di ou pa gen lòt fi? Lòt fi. M pa gen lòt fi, se sèl manzè. Vòlò e! E vòlò e! Èske nou chak gen telefòn an nou avè nou la? Pral gen zen nan vil la. Wi, just nou gen telefòn. Ou di ou pa gen lòt fi? Non, m pa gen lòt fi. E ou menm? Mwen menm, m pale kare paske li menm se zanmi nou zanmi. Ti John tou koupe sa. Mwen menm, m pale kare paske li menm se zanmi nou zanmi. Se zanmi nou zanmi, m pa konnen yon jou si gen yon chwa pou nou fè, men aktyèlman, le moman, nou poko ap viv anndan menm kay. Sa vle di la nou pa viv anndan menm kay? Non, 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 nou pa viv anndan menm kay. Ok. Bueno, bueno. Ou mèt kite telefòn nan sou ou, nou pral ale. Bro, de tout fason, se konsa show a ap fini. M te gentan pwomèt nou sa, m te di nou m pap kite anpil tan nan tan nou. Bueno, pou Kagoul, pou fanatik Kagoul TV yo ka konnen nou menm se de moun, nou pa gen pwoblèm, se de moun real, de moun Wagner nou ye. So n ap oblije tèmine show a pou Kagoul TV ka wè se de moun ki, ou konprann? E pou de moun ki nan relasyon, bagay sa yo ka anbrase li, fè ti bo pou li, pase. I am his atmosphere.